Maten an la, n ap netwaye yon pentad pou n al fè. Kòm nou ka wè, pentad la, m gentan koupe, m vide sèl, vinèg blan. Kounye a, m sot netwaye pentad la, retire tout sa ki pa bon ladan l, epi m filange l pou epis ka byen rantre ladan l. Sa se po pentad la, m retire tout skin nan, tout po a nèt. Anplis, e la fò w koupe, m itilize yon sizo pou m koupe zong yo. Nou va kite zong pentad la, menm jan w wè zong mwen ap dekole la. E konsa m retire zong pentad la tou. Epi ou ouvè mitan la pou w ka retire tout vlen ki anndan pye pentad la. Se menm jan ou t ap netwaye yon poul di oubyen yon poul mou kèlkonk, ok? So, lè ou fin fè tout sa, w ap itilize sans ou, tout sa w wè parèt jòn, parèt yon ti jan sou vyann nan, ou retire tout, depi se bagay ou konnen ki p ap bon pou bouch la, ki p ap bon, ki p ap gen bon gou pou retire yo. Ok, bagay jòn sa yo, retire tout. Li gen anpil travay ladan l, men lè ou fini, ou te mèt kwè m, l ap bon nan bouch ou, ok? La, mwen mete tout sa k pa bon yo la. Tout sa m retire nan pentad la k pa bon, m mete yo la. Kounye a, nou pral pase zoranj si, sitwon sou pentad nou pou nou byen sizonnen pentad la. Ok? Mwen gen yon dlo k ap bouyi la. Dlo sa la, li gen plizyè bagay ladan l. Dlo sa la gen plizyè bagay ladan l. Ten, pèsi, e seleri. A, m chaje la bagay pou nou ka al chode vyann nan. Ok? Sa se dlo ki pral chode vyann nan. Bon, dlo a poutèt pa l, li gentan sanble yon sòs. Tèlman m mete bon bagay ladan l pou fè vyann nan byen santi bon. Kounye a nou pral sizonnen vyann nan avèk zoranj si. Epi pou nou chode l, pou nou ka epise l. La se yon poul di, m gen pou m netwaye sa tou, men m ap fè l, m ap netwaye l apa, pentad la n ap netwaye l apa, pou yo pa melanje paske yo fon ti sanble. Ok, kounye a nou pral sizonnen pentad nou. Byen sizonnen, byen netwaye. Ayayay mwen. Nou fin pase zoranj si, nou rense pentad la. Kounye a nou pral vide dlo pou chode li. E sa vrèman cho. Pou vide dlo chode a. Kite enpe dlo pou poul di a, paske m te met anpil dlo bouyi. Ok. Mentnan, nou fin chode vyann nan byen chode. N ap retire l nan dlo a. Ann retire vyann nan grenn pa grenn, mete nan yon lòt plat pou nou ka al epise l byen epise. Ooh, mes amours, vyann nan santi bon. Dlo nou chode l la, ou wè tout sa m te itilize ladan l? Ki vle di ou gentan bay vyann nan yon bon sant, bon bagay. Epi vyann nan pwòp. Ok, kounye a nou pral epise l. Ok, nou mete l nan yon lòt plat. La, nou gen epis. Nou gen epis, n ap vide epis. Ok. Sa nou gen tout poud magi nou la. Nou gon grenn magi, m ap kraze l tou. Men tout sa se poud magi yo tou. pou seasoning yo. La nou mete jiwòf la pou yo pa pèdi nan pentad la. Nou pike piman. Sa se yon moso piman dous. Sa se piman pike. Ok, n ap kraze magi an ladann. Epi nou mete sa, epi nou vide lòt poud epis yo. Sa se yon diven wouj, cooking wine. N ap ajoute. E sa opsyonèl. Sa e pou dekorasyon, lè m ap tranpe vyann mwen, mwen renmen mete yo pou vyann nan ka bèl. Ok. So, e ou ka itilize gan, osinon ou ka itilize men w pou w ka epise vyann nan. Ok. Ou epise vyann ou, byen epise. M itilize men m konsa, san gan. Ok, mwen chanje plat lan. Plat sa pi gwo, li pi fasil pou m te ka vire l, tounen l, pou epis la byen antre ladan l. Sa se yon piman, yon sòs piman. M ajoute enpe. Epi m ajoute sòs lay. Nou konnen epis la deja gen tout bagay ladan l. Lè n ap blende epis, nou mete tout bagay sa yo ladan l. Men mwen still ajoute yo. Ok? M met yon ti sèl. Kounye a, m ap vide sa yo pou fè vyann nou bèl. Vwala! Pentad la fin tranpe. Ooh! Dlo sa n ap gade a la, likid sa, se diven an, ok? Cooking wine. Ou ka itilize diven wouj osinon diven blan. Ok? Vwala! Pentad la ou ka fè l nenpòt jan w vle. Ou ka fri l, ou ka bake li anba fou, ou ka griye l, ou ka fè sa w vle avè l, osinon ou fè sòs. Ok? M poko si kisa m ap fè avè l. Men bagay. Men bagay. Men bagay. Men bagay. Pentad la santi bon. Pentad la bèl. Ooh. Seasoning nan gen bon gou, bon sant. Oh my God. Je ne sais pas, je ne sais pas. M pa konn ki lang pou m pale, hein. I don't know. Mentnan, nou pral pase nan ti poul di a, n ap gade lòt bò a la. E m pral sizone poul di a pou m mete tout nan frijidè. Vwala. Rete branche. Tidadou fèk ap fè denonsyasyon, ebyen le nom de Maxomy a été cité.